Bien-aimés dans le Seigneur, amis en Jésus-Christ, compagnons de service, ambassadeurs pour Dieu, les plus que vainqueurs en Christ, que la paix et la grâce de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ soient avec chacun de vous. E nou kontan, SOS Mesaj Biblik salye w. Se toujou avèk yon kè jwaye nou rantre lakay ou pou nou kapab pote pou ou aliman espirityèl ke nou gen bezwen pou nou viv pou Dye, sitou dans les derniers jours. M envite w ouvè Bib ou ansanm avèk mwen e nan Jan chapitre 9 vèsè 31. Jodi a n ape sèlman medite e sou vèsè sa ki nan Jan chapitre 9 vèsè 31. Men sa li di. Li di, nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs. Mais si quelqu'un l'honore et fait sa volonté, il l'exauce. Nous savons que Dieu n'exauce pas les pécheurs, mais si quelqu'un l'honore et fait sa volonté, il l'exauce. An nou priye Bondye non. Pè adorab, nou beni non w. Nou di w mèsi paske toute bonne chose gen des prix à payer. O, pwovèb la di, santi bon koute chè. Kèlkeswa bagay ke nou vle rete pou onèt epi gen yon pri a peye. Paske se konsa ou di nou kapab yon vaz donè, fòk nou kapab konsève nou pi, pi lwen des souillures de ce monde, e pou nou mete nou apa, paske nou se yon pèp ki chwazi pou nou sanktifye lavi nou. Ede nou, Bondye, pou nou fè sa tankou se sèl nou menm ki gen sou tè a, pou nou pa gade sou lòt moun ki ap viv mal devan w, pou nou pa gade sou lòt moun ki ap trete w mal, men nou menm pou nou trete w kankou ou merite pou moun trete w. Avèk nou konsa, Pè, o non de Jezi nou t'en prions. Amen. Mè byeneme, vèsè sa ke nou sot li la, si nou ta pran yon ti moman pou nou ta mete l an kontèks pou ou, se kote Jezi te fin geri yon avèg de nesans. Epi gen anpil diskisyon k ap fèt. Anpil diskisyon k ap fèt, kòman misye fè geri? Ki kote misye t ale ki fè l geri? Ki moun ki geri l? E yo menm poze manman misye, papa misye kesyon, èske se pitit yo a? Èske se li k geri a? Kòman l fè geri? Lè manman misye a papa misye gade, yo wè ke moun yo vle mele yo. Yo di, ebyen, misye gen laj pou l reponn, poze l kesyon. Se nan kontèks sa ke lè Farizyen ap poze cet homme la kesyon sou moun ki geri l la, asavwa Jezi. Epi li di sa, li di mwen menm m pa konn anyen. Sèl sa m konnen, m te avèg, mwen wè. E moun ki fè m wè a, li gen pouvwa, li gen otorite, e l se pa nenpòt ki moun. Paske Bondye pa egzose pechè. Men moun ki fè volonte Bondye, ki onore Bondye, Bondye egzose l. Se ensi ke mesye sa yo, yo te fini pa chase misye e devan yo, paske misye te di, èske nou vle youn nan disip li yo tou? E nan kontèks sa, misye, li te ekspoze anpil, anpil akoz de gerizon sa ke Jezi te fè pou li. Men Bib la fè konnen ke Jezi rankontre misye ankò nan Jan chapitre 9 vèsè 35, apati di vèsè 35 jisko vèsè 41. Jezi poze misye kesyon, èske w kwè nan mwen kounye a? Misye di, kiyès, Jezi di, kiyès mwen ye? Misye di, m ta renmen konn kiyès ou ye. Jezi di, ebyen, mwen se Pitit Bondye. Èske w kwè nan li? Li di, ebyen, m kwè nan li. Ebyen, Jezi di, mwen vini nan mond sa a, nan Jan chapitre 9, vèsè 39, pou yon jijman. Yon jijman pou tout moun ki pa wè yo. Wè, e pou tout moun ki wè yo vin avèg. Ou ko tande? Jezi di, mwen vini nan mond sa pou yon jijman, pou moun ki pa wè yo vin wè, e pou moun ki wè yo vin avèg. Sa sa vle di? Pou tout moun ki konnen ke se yo k mèt levanjil, yo pral avèg. Tout moun ki konnen ke se yo menm k ap bay lè prensip pou moun al nan syèl, yo pral avèg. Se te ensi ke Farizyen yo te konpòte yo. Y ap di moun fè, men yo p ap fè. Y ap di moun leve chay sa a, men yo p ap menm met ti dwèt yo ladan l pou yo leve l. E yo pretann ke se yo k konnen Bondye. Yo pretann ke se yo menm ki moun Bondye, k ap viv pou Bondye. Men, Jan Batis te gentan gen rezon avèk yo, lòske l te di, Piga nou met nan tèt nou ke nou se pitit Abraram, paske Bondye p ap gen pa n pitit. Avèk Abraram, Bondye ka gen dè milye, dè milye, dè milye de pitit. Bon, se pou m te kapab mete nou an kontèks ke m eksplike nou sa. Men ki sa m vle di nou pa la? Sa m vle di nou pa la, lòske nou onore Bondye, lòske nou onore Bondye, nou genyen 3 gwo bagay ke m estime. Premye bagay, ou gen lasekirite. Dezyèm bagay, ou genyen lavi. E twazyèm bagay, ou genyen yon benediksyon e w ap wè jou w yo, posterite w yo ap beni apre w. Ou wè 3 gwo bagay ki fèt lòske ou onore Bondye. Ou gen lasekirite, sela ve di pwoteksyon. Pwoteksyon. Ou genyen lavi ki p ap janm fini an, ki kache anndan Jezi. E twazyèm bagay ke m estime lòske yon moun ou gen onè pou Bondye, ou genyen yon benediksyon kontini. Yon benediksyon k ap kontinye menm aprè votre mort, mon ami. Paske la Bible nous dit, Bondye beni moun ki beni jiska 1000 jenerasyon. Beni se yon bagay anpil moun bezwen, men anpil moun pa pran wout pou mennen a li menm. Poukisa? Paske li twò difisil. A note byen, la Bible nous dit genyen de wout, gen de pòt, gen de chemen. An Matthieu chapitre 7, vèsè 13 et 14, la Bible nous dit ke premyèman li egzòte nou pou nou antre pa la pòt etwat. Poukisa? Paske la pòt etwat se li menm ki genyen yon bòn, yon bon rezilta. Antre pa la pòt etwat, paske se la w ap jwenn lavi. Epi li kòmanse eksplike, li di, Large est la porte, spacieux est le chemin qui mène à la perdition, et il y a beaucoup qui rentrent par là. Kisa sa vle di? Sa vle di les choses de Dieu, li difisil pou moun akonpli l. Oh wi, li difisil pou moun akonpli. Rete onèt la monchè, se yon bagay w ap goumen, ou ka fè tout lavi w ou pa janm ka fin ret onèt nèt. Paske se yon bagay ki difisil. E Bondye pa rele nou pou nou fè des choses faciles. Li rele nou pou nou fè des choses ki enposib aux yeux des hommes. Paske an akseptan Jezi, nou pa menm moun nan ankò. Nou yon nouvèl kreyati. Bagay ansyèn yo pase. E piske bagay ansyèn yo pase, nou vin yon nouvèl moun. Ah, sa vle di pou nou pratike de nouvèl choz ke Dye te prepare pou nou. Men, chemen laj la, ou jwenn tout bagay ki mal ladan l, ou jwenn tout bagay ou vle ladan l. Ou vle vòlò, w ap ladan l. Ou vle mantè, w ap ladan l. Ou vle asasen, w ap ladan l. Ou vle adiltè, w ap ladan l. Ou vle tout sa w vle, w ap ladan l. Paske ou pa bezwen fè gwo efò pou nan chemen laj la. Depi w ap viv pou tèt ou, ou nan chemen laj la. Depi w ap viv pou satisfè ego w, ou nan chemen laj la. Depi w ap viv pou moun, ou nan chemen laj la. Depi w ap viv pou sanble a moun, ou nan chemen laj la, mon ami. Men, Bib la di, étroite est la porte. Resserré est le chemin, verset 14, Matthieu chapitre 7, verset 14. Resserré est le chemin qui mène à la vie. Il y en a peu, peu qui les trouvent. Ah, ou pa bezwen sezi si w gade pou wè lemonn kounya, yo bat bravo pou moun k ap vòlò pi byen. Ah, pa etone w kounya lemonn bat bravo pou moun ki nan omoseksyèl. Pa etone w, lemonn bat bravo pou moun ki ap asasen. Ou konprann? Pa etone w kounya, on moun li pran on vye tenten l mete sou entènèt, lemonn ba l like, lemonn ap renmen l, ap apresye l. Se paske se pitit papa yo ki fè bagay sa. Et le monde entier est sous la puissance du malin. Pa etone w, mon ami. Ou wè poutèt ou ret onèt la moun rayi w. Ou wè poutèt w ap fè efò pou viv pou Bondye a moun rayi w. Se paske ou genyen yon bagay nan ou menm ke yo pa vle wè. Lemonn pa gen anyen avè w. Lemonn pa gen anyen a wè avè w. Men lemonn gon bagay, paske li wè lavi de Jezi nan ou menm. Li gon bagay li wè nan ou ke ou menm ou pa konprann. Li gon bagay ke li konprann ki nan lavi w ke li pa sipòte. Li te tèlman pa sipòte l, li te tiye l. E sa Jezi te di, si mwen menm ki bwa vèt yo boule m, e nou menm ki sa k pral pase nou? Ebyen, lonè, lòske nou bay onè a Dye, gen yon pri a peye. E sa k fè Labib nou di an Matye chapitre 5, le verset 11, li di, Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera, qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Cela veut dire, y ap rayi w, vous serez haïs de tous à cause de moi. Vous serez haïs de tous à cause de moi. Mais prenez courage, j'ai vaincu le monde, a dit Jésus. Maintenant, se onè lòske nou bay Letènèl ke nou jwenn bagay sa yo. E Labib nou di, lòske nou pa bay onè a Dye, lòske nou pa bay onè a Letènèl, nou gen anpil, anpil, anpil bagay ki jwe kont nou. M vle w transpòte w rapidman nan 1 Samuel chapitre 2 verset 30 et verset 31. La Bible nou di genyen yon òm ki pa t bay onè a Dye, se te Eli, le sacrificateur. Paske li te voye je l, li gade l wè pitit li yo ki te des sacrificateurs que Dieu avait choisi e maison d'Éli pou l rete a pèpetite, pou brile de lansan devan ni. Ebyen, mesye sa yo konnen pa le fè ke Bondye konfye e fanmi sa, sasèdòs la, sa vle di sasèdòs la e pou yo. Mon ami, travay Bondye pa pou mou, travay Bondye pa pou mwen. Se pou m fè l egzakteman jan le maître mande pou m fè l. E sa k fè lòske mwen menm m ap travay, ou menm w ap travay, nou bezwen travay selon prensip ke mèt la etabli. Paske sinon, ou riske pèdi lavi w, ou riske pèdi ministè w, ou riske pèdi tout sa w posede de jenerasyon an jenerasyon, mon ami. Ebyen, Bib la di ke Dieu avait dit quelque chose à Samuel. Dieu di Samuel, ou konn sa k pase, mwen wè sa Eli pa onore m. Li pa leve m, li pito leve moun, li pito sanble moun, li pito fè moun plezi, li pito fè pitit li yo plezi, olye l fè mwen menm ke l ta dwe pè, ke l ta dwe gen krent, ke l ta dwe tranble plezi. Ebyen, m pral fè yon bagay. M pral fè l, m ap kòmanse e m ap fini. M pral fè yon bagay ki pral etoudi zòrèy moun. Akoz ke sa Eli pa t genyen Bondye respè, Eli pral pèdi lavi l nan 1 Samyèl chapitre 4, e de pitit li yo tou pèdi lavi yo, e yo anpòte lach de Letènèl. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di Eli pèdi ministè li, li pèdi lavi l. E non Eli, li p ap kontinye ankò kòm le sacrificateur que Dieu avait choisi sa famille pour à perpétuité brûler de l'encens en sa présence. Kisa m vle di w pa la? La Bible nou di ke lòske nou pa onore Bondye, nou pral gade menm priyè nou yo p ap ka egzose. Oh wi! E sa Bib la di nan Pwovèb, wi, nan Pwovèb 28 vèsè 9, li di, si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas entendre la parole de Dieu, la voix de l'Éternel, sa prière même est une abomination. Cela veut dire, w ap mande, men olye ke w resevwa byen, w ap resevwa mal. W ap priye, olye w mande la délivrance, ou resevwa la délivrance, w ap jwenn, w ap mare pi plis. Paske ou detounen zòrèy ou pou pa tande sa Bondye di. Kisa detounen zòrèy pou pa tande sa Bondye vle di? Sa vle di ou wè sa Bondye di w la, ou tande sa Bondye di w la, ou konprann sa Bondye di w la. Men w still kontinye rete nan wout w ap rete, ou pran la vwa de Balaam, ou fè tankou Balaam, ou pran le chemin de Balaam, e pa gon lòt kote ke chemen Balaam nan te mennen, se a la mò. Nou sonje la révolte de Moab. Lòske Izrayèl te antre nan Moab, li te jwenn Balaam anfen anndan Moab, ki t ap bay Balak konsèy kisa pou l fè pou l kab sedui lèzanfan d'Izrayèl. Ebyen, yo tiye l tou, paske l te pran yon chemen, chemen de la pèdisyon, la cupidité te anvayi l. Mon ami, kisa m vle di w jodi a? M vle di w, onore Bondye. Ou gen tout a ganye lè w onore Bondye. Lè w dezonore Bondye, pa konpòteman w, pa pawòl ou, pa atitid ou, ou gen tout a pèdi. Paske w ap gade w ap pap gen sekirite. W ap manje men w pap janm gwosi. W ap fè kòb men w pap janm beni. W ap travay men w pap janm pwospere. Poukisa? Paske se la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne la fait suivre d'aucun chagrin. E sa k fè, Moïse, l'homme de Dieu, li konprann sa. E l di Bondye, tanpri, affermis l'ouvrage de nos mains. Pèmèt ke sa m ap fè a men m yo itil mwen. E se paske l gen onè pou Dye ki fè l ka mande Bondye sa e pou l espere ke Bondye ka fè sa pou li. Car Dieu n'exauce pas les pécheurs. Mais si quelqu'un l'honore et fait sa volonté, il exauce. Bib la di si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole. M swete ke pawòl Bondye li se yon pari nan kou w, nan zye w, li se yon kolye nan kou w, li se yon lanp ki sou chemen w vre. Ou p ap twonpe tèt ou, ou p ap endwi w an erè pou w di ke men sa Bondye di poutan nan fon kè w ou konnen se pa vre. Men wout Bondye vle w pran poutan nan fon kè w ou konnen se pa vre. Pa sedwi tèt ou. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. An nou aprann a onore Bondye, paske Bib la di se moun ki onore Bondye, Bondye egzose. Sinon w ap wè priyè w ap vire contre ou, selon Pwovèb chapitre 28, le verset 9. Que Dieu vous bénisse. Ale, pase yon bòn joune dans la grâce de Dieu. Amen.